chita bò lari a la, bagay. Oh, Boaz. Oh, oh. Sa k ap pase la? Apa nou, sa k gen la menn? Sa w ap fè la menn? Monchè, on patnè m ap tann la, pa dat misye mete m chita la non. Tèt chaje, mwen m te ak Carlos devan an la, m apèn separe misye. Kot misye? Misye lage cha. Ok. Mwen pase m ap pase mèt la. Li pa voye m bay misye non. Sa k pase menm? Apa, chita non, ou prese menn? Pa prese papa. Oh, se moun ou lage m konsa mesye? Ah, ou konnen monchè, aktivite, nèg pa gen tan monchè, nèg lekòl bagay sa yo. Tèt chaje. Ap met may. Ap met may. Mwen nèg ap jere prestans. Monchè, ou konnen papa. Depi yon nèg gen nouvo madanm, bagay yo chanje, ou konprann? Yo, an palan de madanm mèt la, m jwenn yon ti fanm la papa, m damou papa. Ou damou? Ah, m damou papa. Ay fout. An pasan, ban m nouvèl madanm ou an. Ou pèdi. Kiyès, Emma? Wi. Monchè, fanm sa la, e kòmsi pou mwen se yon baton m pran met nan mouda m ankò menn. Sa k pase, nou kite? Fanm nan monchè. Fanm nan twò damou menn. E ou menm ou pap damou? Ah. A ou rive yon kote ou jwenn fanm nan gen ti bagay nan men l, fanm nan gen ti enterè l. Hein? Monchè m di w m pa dakò avè w menn. Baz, ban m di w yon bagay. Lè m rankontre avèk fanm sa, fanm nan voye m anlè menn. Kòmsi m gen yon pakèt bagay m gentan benefisye de fi a. Ou t ap kouri al konsa ou menm? Non men pa bliye ou gen madanm menn. Ou gen madanm menn, ou gen pitit menn. M rayi lè m ap pale avè nou nan bagay sa, n ap pale m de bagay madanm gen an. Bagay sa pa oblije rive nan afè madanm, sa madanm pèdi nan bagay sa. Kòman sa, ou pa panse sa ka rive pi lwen? Ah, monchè, okontrè m gon bagay fiyansay ki koke nan men m la, monchè. Sa k pase? Fanmi, fanmi, fanmi yo mande pou nou rankontre, fò m vin fè konesans fanmi menn. E ou menm, sa w fè ou menm? Oh, m ba yo randevou. Ou ba yo pawòl oubyen ou ba randevou? M ba randevou, bon m ap fiyanse monchè. W ap fiyanse? Oh oh. E ki avni fiyansay sa menm? Bon m ka menm marye. Boaz, m di w non, ou di wi menn. M ka, m ka, m ka pote tèt mwen bay moun yo mèt la. Kòman w pote tèt ou? M antre, m antre, m al jwenn fanm nan. E kòman w fè soti? Ah, sòti a yon blag monchè. Sòti a yon blag? Wi. Fasil konsa? E viv pou viv wi brother, viv pou viv wi menn. Monchè, m pa renmen jan de vi sa yo papa. Viv pou viv frè m. Kòmsi pa mete anyen devan w tankou yon obstak, oh m pa ka fè sa, m pa ka fè sa. Ban m di w yon bagay. Kote w ap pase? Tande m. Imajine w, ou rankontre yon moun ki gen 10 an depi mari l mouri. Kounye a ou menm ou jis pote boure sou li konsa epitou se sa w prepare pou li? Pedro, èske m te janm voye fi a al chita tann mwen pou 10 an l pa t pran lòt nèg? Non men pa sa k enpòtan mèt la. Lesansyèl se ke li te gen 10 an depi mari l mouri. Li te ka poze l pou l fè yon bon chwa menn. Li vin kwaze avè m. Kòman l vin kwaze avè w la? Ou pa, non, e pa fi sa w te bay fi a menm? Li kwaze avè m. Antanke yon bon grenn. Antanke yon bon grenn? Yon bon grenn. Ou se yon bon grenn vre? Ah monchè, bon ou konn bagay yo menn. Boaz, m ap di w sa mèt la. Lavi a gen revè ladan l. Sa w genyen? M ap pase la m wè men w nan machwè w, sa k pase? Sikonstans lavi wi, madam Stacy. Ooh tande mèn, m pa renmen lè w ap rele m madam Stacy a non. M s on timoun, ou s on granmoun. Rele m nan non m, m ap santi m pi alèz. Gon frè m ki tèlman ap maltrete nou, e pa blag non. Kay frè w la w rete? Non. Men Andremèn, m ka konprann, menm lè lavi an di se vre. Men, li pa fè bèl pou vin chita devan lari a la. Wè mwen menm m ap pase, sa vrèman etone m. Paske, yon bon moun tankou Andremèn, li pa fè bèl pou chita nan lari a la. Nenpòt moun k ap pase, kòmsi yon moun ki pa rekonèt ou, sa l ap di? Li pa fè bèl Andremèn, men rele sou kò w. M pa ka chita kot timoun yo. M pa ka chita kot manman m ki fin pèdi tan nou, okipe nou epi menm nou menm nou pa ka okipe l. Bagay yo dejenere, dejenere, dejenere. M pa gen anyen pou m bay timoun yo, m ap gade yo k ap pase mizè nan kay la. Kisa pou m fè? M gon frè m k ap fè m pase mizè. M ap di èske se ne m ne pou m pase mizè. Ah adje, konnen w pa konnen wi Stacy. Andremèn, ban m di w yon bagay, ou pa ne pou pase mizè, sa ka rive se jou pa w la poko rive. Pou sa w pa bezwen kriye. Vrèman vre sa fè mal. Men ou pa bezwen kriye pou sa Andremèn. Yon jou l ap jou. Jou pa w la poko rive. Ou mèt tann. Bondye gen pou l ouvri pòt la pou ou. Lè m fin ret ou Andremèn, m sonje m te gen yon randevou ansanm avè w. Ou pa janm rele m. Ou konn nimewo telefòn mwen. Ou pa rele m. Mèm Cécile, lè m te di w m ap jwenn ti telefòn nan, chak moun mande yon minit, m pa genyen. Dènyèman, pou m achte yon ti telefòn, frè m nan, m gen pwoblèm avè l. Li rive, m te kwè l rive tire kou sou mwen, telefòn nan kraze wi. Kòman sa l tire kou sou ou? Ou menm avè l sa k pi gran an? Mwen menm ki pi gran wi. Men w konnen, fòs fanm a fòs gason pa menm jan. Kèlkeswa w te pi gran ou kèlkeswa w te pi piti, fòs la pa menm jan. M toujou tande yo di sa Andremèn. Ou konn sa k fè l fè sa? Si l te wè w te ka ede l, ou te ka ba l yon bout 50 goud, li pa t ap janm leve men sou ou. Ou wè lè sa a, e chouchou fanmi w an t ap ye. Men Andremèn, ou pa bezwen dekouraje non. Bondye gen pou l ouvè pòt la pou ou. Banm di w, ou pa konn tande pale de karma? Ah karma sa e bagay karma sa pa gen anyen ladann. Sa pa gen anyen ladann? Non. Sa pa gen anyen ladann frè m. Fò w pran konsyans wi menn. Bon asirans fanm nan genyen li konnen m renmen l. Li konnen w renmen l? Li konnen m renmen l. E sa w montre l? Èske w renmen l vre menn? Ou pa t ap montre l sa ou menm? Non, pa konsa monchè. W ap pwofite fi a epi tou w ap di w renmen l. Mesye, kòmsi nou vin pi fò pase m kounya? Pa t kesyon, menm ke se ou menm ki aprann mwen, mwen pa m sot di w m yon fanm damou. Sa rele Jenny menn. Bon bagay, bon bagay. Jenny. Bon m di w bon bagay. Jenny. Yo, Jenny, Patricia, Natacha, fanm sa yo pa souvan bon non papa. Ay pa pa m nan. Hein. A men gen eksepsyon mèt la. Pa m nan. Tèlman ou gentan santi w byen tonbe. Oh oh, m byen tonbe mèt la. Ou pa pran l pou granmesi. Men ou menm, an revanch, sa w ap fè, m pa dakò a sa non papa, m pa dakò, m pa dakò avè w ditou mèt la. Pedro, monchè, sensèman, m ap fin. E sa frè m. Wa di m te di w sa, ou gen pou antre ou pa ka sòti. Ki kote? Ebyen swiv pou wè. Boaz wi. Boaz wi. Ah ou genlè bliye menn. M bliye? Ou pa gen konsyans, ou gen pitit wi menn. Wi menn. Ou gen madanm menn. Poukisa ou pa bay fi a yon chans menn, bal verite menn. Li poko twò ta non menn, bal verite. Ranje ma bagay m gen madanm. Mèt la, gon seri de bagay wap regle frè m. Madanm pa bezwen nan bagay sa yo. Kòmsi ou fa fò ou fini sa yo ou k responsab afè w menn. Non men son fi li ye menn, fi pa mande pou wap aji konsa avè yo. Kisa ankò? Kounya lè w fin brize kè l konsa, ou pral ale, ou pral viv a madanm ou e li menm. Èske m bat li? Pito te bat li. Pito m te bat li? Pito te bat li. Baton wi menn. E sa w fè li la, sa pi rèd ke baton wi. Lè w kenbe yon moun, w ap epuize l konsa. Moun nan gen pitit, mari l mouri. Menm ke li gen byen se vre, men fò w pa gade sou byen. Gade yon bèl bebe pase la sou yon moto. Pou m pa wè l? Ah monchè menn. Yo, vi sa pa bon menn. Vi sa, gade kote moun ap pase w gentan wè l menn. Ah monchè. Yo, li pa wè w konsa menn. Moun nan gen pitit, se vre li gen byen, men li gen pitit. Frè m. Ki avni timoun li ye? Lè, ok, lè w pran l ou epuize l konsa w fin fè tout byen li. Sa w ap, kote w ap lage l? Li pa gen fanmi? M p ap epuize l. Ou gen pou wè li menm ki responsab fanmi l tou wi. Yo, m pa gen pwoblèm non mèt la. Kòb, kòb sa l ban mwen yo, li mèt pa ban m ankò menn. Li mèt pa ban w ankò? Wi, li mèt pa ban m ankò wi. Konsa w bay yo? Ah, m gentan, sa m bezwen m gentan jere yo menn. Men André menn, kisa w fè menm? Di m non. Pou travay la. Matant mwen poko janm jwenn moun non André menn. E m pa konn kote w rete, m ta di m ta vin lakay ou, m pa konn kote w rete. E nou te gen randevou pou m te pase pran w, pou m t al mennen w kay matant mwen, m pa janm wè w. Enben, n a fè yon ti randevou la, kote w wè m chita la. Lendi maten, w ap pase pran m, ou lè w gen tan w ap ban m randevou, epi m ap vin tann ou la. Pase pran m pou w al avè m. Se pa de ti mizè m ap pase non. Lè m wè timoun yo k ap soufri grangou, lè y ap rele m nan direksyon, m pa ka pote menm mòso lajan ale, timoun sa yo chita lakay. Se pa de ti mizè non. Men Andremèn, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen kriye Andremèn. Mwen menm tou sa ap ravaje m, sa ap ravaje kè m. M pa santi m alèz vre lè m wè w nan eta sa. Men kòmsi e chak jou w chita la? M pa chita la chak jou. Gen de lè m fon al ti mache, m al fon ti mache, gen de lè m al nan jèn. Men sa w vle m fè? Andremèn, e priye w konn priye tande, kontinye priye, Bondye gen pou l tande priyè w. Kot kay m konnen w te rete lòt bò a? Pitit, dat menm sa yo te mete m deyò, kay la m pa t ka peye l. Kounye a se yon lòt kay m pran pou pi piti wi. Mesye a te menm arive mande m fanm wi. Oh oh, tout bagay sa a? Jis nan jalouzi m rete kounye a wi. Oh oh, jalouzi nan tèt mòn kote pil kay yo pil ti pil la wi. Wi, se la m rete wi. Bon, se la m ka peye mezanmi. Men m pa ka rive pi lwen. E la m al rete. Sa w di m la Andremèn? Ben Andremèn bagay yo pa bon pou ou ditou non. E sèl Bondye k pou di yon mo pou mwen. Andremèn sèl sa m ka fè pou ou, m pa gen kòb. Manman m pa kòm pa kòm voye je sou mwen ankò. Dayè, m te menm tande yon bagay ki t ap pale, manman m genlè menm konplis nan lanmò papa m. Oh, pa di sa, ma, pa di sa, Stacy. Madanm nan bon moun, madanm nan pa fè bagay konsa. Andremèn, m konfime sa. Avèk nèg m tande manman m ye lòt bò a, menm nèg sa tou konplis nan lanmò papa m. E menm tande yo di yo gen timoun ansanm. M pa menm konn ni ti frè, si e ti frè, si e ti sè, m pa konnen. Men Andremèn, mwen menm tou, bagay yo pa bon pou mwen. Se patou. Ya fò w gen konsyans pou wè sa w fè yo pa bon menn. Ah monchè talè. Fò w chanje papa. Dat nèg la di m lap vin la, li prèske rive la mèt la. M prèske bay vag wi menn. Pa fè m bliye sa m tap di a non papa. Ou pap bliye monchè. Enben rele moun ou ankò menn. Gad yon tenten mesye. Sak pase? Misye genlè fèmen telefòn nan wi. Ou konn konpay yo kòman yo ye menn ah. Pwoblèm kap bay menn. M fèk pale a misye talè a wi. Men menm ke sa menn. Men li di mi prèske li tap li te sipoze gentan la deja wi menn. Map map m gentan Wè telefòn nan fèmen wi menn. Lari bloke se nou ki gen pwoblèm sinyal menn. Kèt. Fon ti pasyans. Ou tèlman blofè ou resi jwenn yon parèy ou. Yo bon sou ou. Pa fè sa monchè, bay blofè pale la. E may pou mete pou viv wi menn. Ah sa e blofè rele sa? Blofè papa. Yo, nou menm gason nou pran anpil kou wi menn. Sa vle di. Lè n jwenn yon fanm pou n remèt, pou n jwenn yon fanm pou n remèt. Ou gen pou wè li pran pou moun serye wi. Kiyès? Fanm nan. Oh, bon e nèg a kravat mwen e ti chemiz bagay. Sa misye ap. Nèg a bab. Fò mefye yo wi. Mwen la mal kòmanse tire pam yo la. Oh, Yo, monchè m genlè ap bay vag wi menn. Fanm, ou bay fanm nan vag? Non, patnè a kap vin kote m nan la menn. Pa dat m la non. Sa se fanm nan menn, gentan kontan. Ki fanm m pral bay vag la? Ema? Pou m kite Ema? Kòman w pap kite l la? Ah m te gentan fini, misyon m nan ranpli, sa fini pa vre? Ah, misyon ye. Epi, nan ale papa. M ap depoze w devan, m ap oblije bay vag wi. Ok frè. Sèl bagay, reflechi menn. Ah, monchè, sa refleksyon misye ap mande m la menn. Mèsi frè m, frè. Andremèn, chak moun gen pwoblèm pa yo. Pwoblèm pa w la gwo tou. Men mwen menm, pwoblèm pa w la se pwoblèm lajan, avèk kote pou rete. Mwen menm pwoblèm pa m nan, se pwoblèm m ta sipoze wè m ap viv ansanm avèk paran m yo. Imajine w papa m mouri, manman m lage m pou kont mwen, li lotbò a avèk yon nèg. Daprè sa m konfime, se menm nèg sa ki te tiye papa m nan. Ou imajine w kijan m ap viv? Chak tan m sonje bagay sa yo, yo ban m pwoblèm. E m pa gen moun pou m pale. Si sèl ou menm m te gen lotbò a, Pablo fè tout fason l konnen li fè w ale. Kounye a la m lage poukont mwen. M lon kay avèk matant mwen, li pa menm gen tan. Matant mwen ap, li rantre ta, epi l sòti bonè. E, e sa fè m ap pral pale a matant mwen. M te gentan pale avè l deja an demen, se ou menm ki pa t vini. E m panse l ap pran w. Si w te vin nan, si w te nan kay la ansanm avè m, li t ap byen bon. Lè sa a m t ap konnen m gen yon zanmi, yon moun pou m pale afè m, pou m rakonte koze m. An demen, nou toulède pa alèz. Ni mwen menm, ni ou menm, youn nan nou p ap viv byen. Ou wè Andremèn, papa m mouri, li kite tout byen sa yo. E tout byen sa yo manman m pran l ap gaspiye. M pa gen pwoblèm lajan. M pa gen pwoblèm kote pou m rete. Men m gen pwoblèm prezans paran m yo. E m konnen si papa m te la, gen de bagay k ap fèt kounye a la k pa t ap janm fèt. Menm lè manman m ta deside kite l, li pran lòt nèg, men m konnen papa m t ap toujou la ansanm avè nou. Li t ap toujou ban nou lanmou nou merite. Gade menm, bagay yo di pou mwen. E mwen menm m pa konn sa pou m fè. M pa konn sa pou m fè. M pa ka jwenn solisyon an pou kont mwen. Andremèn, m ap tann ou. M ap tann ou. Pa ban m manti non. M ap vini, Stacy. M ap vin chèche w paske chak fwa m kwaze ansanm avè w, lè w ap esplike m nan sitiyasyon w ap viv, li pa fè m byen. Byen ke mwen, mwen nan sitiyasyon pa m, men pa m nan diferan de pa w la. Andremèn, m ap vin la lendi a 8 è. Ou mèt ale, wi. Pa kriye. M ap vini. Pa kriye, tande. Ou pa bezwen kriye tou. M ap kriye. M p ap tèlman rete paske m kot on moun nou prale anba. Ebyen, pa gen pwoblèm. M panse lendi a 8 è, m ap vin la. Ebyen, ok, Stacy. Sa k rive anvan ap tann lòt. Dakò. Ebyen, m te kontan wè w, wi. Ebyen, pòte w byen, wi, Stacy. Dakò, salye timoun yo pou mwen. Ok. Andremèn? Jenny. Oh oh, sa w fè la a? Chita sa. Pou sa bò la ou chita a? Ah, m ap reflechi pwoblèm mwen. M te byen bouke la pou m fè yon ti poze. Ay! Pitit, m ap reflechi a pwoblèm mwen, mizè, men timoun yo anndan y ap kriye grangou. M pa gen a ki kriye, m pa gen a ki reponn. Sa pou m fè, Jenny? Flò pa voye anyen bay manman m? Ki Flò sa? Ah! Pitit, tout lasent jounen y ap rele m nan direksyon pou m pote moso lajan wi. Menm yon travay m pa jwenn kounye a non. E talè a m wè Stacy ki sot pase Stacy di m li ban m randevou pou m vin jwenn li lendi wi. Men Andremèn, zafè travay kay moun kòm sèvant sa fò w kite l. Yon bèl fanm tankou w ka chache yon travay nan faktori. Ah! Kote m ka travay nan faktori, Jenny? Kote m al nan faktori, detanzantan y ap mande m fòm, kote m ka bay moun fòm? Men kanmenm ou se yon bèl fanm, travay sa plis sanble w ke travay kay madanm. Imajine w te kay vye mesye sa gade mizè l pral fè w pase. E pa avèk menm mesye sa w al travay ankò? Mesye a pati wi Jenny, gen kay matant Stacy m pral travay. E pa menm moun yo, yo p ap fè w menm malfezan yo ankò? Sa m konnen. Antouka, mwen m pa renmen l. Mwen l t ap pi bon ke w te chache yon travay faktori, yon lòt kote kèlkonk, men al travay kay madanm kòm sèvant ankò, m vrèman pa renmen li. Jenny pitit, avan yo te voye m al kote Flò a, se pa ti agrap Flò ap grap mwen non. Flò voye m anlè, li pa atrap mwen non. Kòman sa? Oh oh! Flò di konsa depi n vin ak bagay sa se choute l ap choute n wi, si n bezwen pran nèg nou ke n al pran nèg nou. Ebyen w te rive sou li mal, Andremèn. Jan w te di m nan m te rive machè. An! Se sa Flò di? Sa vle di la ban m di w Andremèn. Flò ta vle kòmsi pou m pran yon nèg met nan kay pa vre? Al abite nan yon kay avèk yon nèg? Mwen mwen di nou deja, mwen menm m pa ka viv konsa. Ni m poko prè pou m met yon pou m ap viv nan kay avèk yon nèg. Kòm m pral chita nan kay avèk yon nèg, fè manje pou li, lave pou li. Ou pa wè zong mwen Andremèn? Ou seryez? Antouka ban m di w yon bagay, ou wè mwen menm, m p ap ka fè l menm jan avè nou. Epi m pral ba w yon ti konsèy. Lè w gen yon nèg nan kay, avèk lè w ap bwase, se de bagay diferan wi Andremèn. M pa konn si w konn sa. Lè w avèk nèg nan kay la, ou gen dwa rete la, si sa l pot ba ou a, ou just pran l. Ou la konsa. W ap atann avèk sèlman sa l ap ba ou a. Ou wè lè w ap bwase a la? Ou rele sa la, ou di l telefòn ou kraze. Li pote yon kòb. Epi ou konn sa w fè? Ou rele yon lòt. Ou di se yon lòt nimewo telefòn m rele w wi. Li ba w yon lòt kòb. Ou konn konbyen kòb sa fè? Sa fè 2 kòb telefòn. Poutan telefòn ou pa kraze vre. Donk lè yo avèk moun nan nan kay la, l ap janm kwè telefòn ou pa kraze vrèman? E ou konn sa k bèl la? Nèg la bezwen rele w. Li gen enterè ba w kòb la kounya. L ap ba w kòb lan. E dayè, ou konnen, nou bèl fanm. L ap toujou tonbe pou nou. An palan de sa sè m, apa w pa wè m, ou pa rele m, byen ke telefòn mwen pa bon, ou pa chèche wè m, ou lage m konsa nan yon peyi ki pa bon, ou pa konnen kisa m devni? Sè m, m pa al kay moun ankò tande. Kòman? M pa mache kay moun ankò. Kisa? Lè m mache kay moun, se pa byen l fè pou mwen, oke. Se respekte moun pa respekte m. Sa w ap di konsa sè m? Sa m ap di konsa? Ah! Pou sa w fè pou mwen? Ah bon. Ou gen dwa konprann sa m fè pou ou, men rès fanmi w yo pa konnen sa m fè pou ou. Ou imajine w, Nikola derespekte m. Ou konn ki moun k ap derespekte m kounye a nan kay la? Lora. Lora? Lora, pitit ou. Nyès mwen. Non, m pa gen pitit. Ekskize wi, yo pa konn, yo pa konn pran pou timoun. Men m pa yon avoka pou li non plis non. Men la, m etone anpil. Pitit pa m nan Lora. Lora pa konn pa di moun nenpòt bagay non. Li pa gade moun mal non. Se vre? Lora pa konn ouvè bouch li fò pale a moun non. Ah bon? Enben se Lora k ap derespekte m nan kay la. Te m ba w byen Manèt. Ou se gran sè m. Se nòmal, m te gen dwa fè tout afè mwen, m pa mete pyès fanmi okouran, m granmoun, m pa timoun piti. M prezante w mennaj mwen. Pou Lora ap antre nan vi prive m, mwen menm a nèg mwen? Vi prive wi. Wi, Lora pitit ou, nyès mwen. Epi ou konn sa k pase an menm tan tou, m p ap fin jije Lora nèt tou. Paske ou menm tou, ou ladann. Se ou menm ki fè tripotay la. Ou konn sa w di an la? Ou pran pwa sa w di a? Kisa m fè? Kisa w fè? Kisa m te ka di de mal de sè pa m nan? Hein? Ou konprann sa k rive la a? Lora pretan ke se konsèy l ap ban m, se pa konsèy. M pi gran ke Lora. M se matant Lora. Si Lora gon konsèy pou l ban mwen, l ap rele m, pe enpòt kote m, pozisyon nou ye nan kay la, l ap di m matant oubyen tati, men tèl bagay fè tèl jan, men tèl bagay fè tèl jan. Men Lora pa ka vin kanpe takotak avè m pou l ap pale m de nèg mwen. Sa l ap di konsa a? Ki? Kot nèg sa m pran an? Oh! Kot se mwen sèlman ki ta pou pran nèg sa a? Men ou konn poukisa l di tout bagay sa yo? Se paske lè l ap pale nan telefòn leswa, mwen sispèk li l ap pale ak moun li fè anpil tan. Mwen rele w mwen di w mete siveyans, pale ak Lora. Ou menm w al di l otreman ou di l ke mwen pale mal ak tout moun nan zòn nan. Ou konn wè m konn kanpe ap pale ak moun nan zòn nan? Kouman fè ke se sa w al di Lora a? Se nòmal kounye an li vin deplwaye sou mwen pou l ap rantre nan vi prive m? Sa sa vle di? E granmoun mwen ye, m pa timoun piti. Ou di l ke m rele vwazinaj, mwen di vwazinaj ke li a on nèg, li a mesye marye ou non pa. Qu'est-ce que ça veut dire? Ki lè m te kanpe m te di w sa? Ou konn sa k gen, ou fin pale? Wi. Ou konn sa k genyen? Yon pawòl rapòte toujou gen sèl pwav piman ladan l. E sa k fè mwen menm lè m ap pale, se mwen di, mwen di sa m ap di a devan moun pou m di l la. Paske lè gon twazyèm pèsòn ki di endirèkteman oubyen dirèkteman Estelle di, vin gon lòt tournure la. Vin gon lòt pwoblèm la. Ou tande sa m di w? Jan w entèprete l la, jan, timoun nan fè malelve, ou pa gen dwa enkli m ladan l. Ou pa konn nan ki ton mwen menm mwen te di l sa. Li menm li gen dwa dekale sa. Bon se sè m ou ye, ban m di w yon ti bagay. Laura rele m, li di m moun ki t ap sipòte l moralman, li vin gen santiman pou li. La, m pako gen pwoblèm toujou. Nan pale Laura ap pale avèk mwen, li menm di m konsa pou l te menm rete kè m wi. Li di m s on mesye marye. Sa w tande a wi. Ah bon! An se konsa? Epi mwen k anndan an la, li pa janm di m anyen. Epi ou te konn sa tou ou pa janm di m sa? An pou m anndan an la avèk Laura, Laura avèk mouche marye moun pa konnen. Epi ou menm kòm manman sitirèz ou pa janm di m sa? Se la l dòmi, se la l leve. M panse l te kou wi, te di w sa ma chère. Li janm di m a ki moun l ap pale? Ah bon ou pa ka di m, ou pa ka ban m responsab sa. Non! Si m te pote w plent, m te pale avè w, m di w gen yon moun chak swa Laura ap pale, mwen pa vle l ap renmen ak moun nan lari. Se tout sa yo k anchene diskisyon pale anpil la ki fè w di e pale anpil. Se mesye marye moun l ap pran. Enben e sa k fè l ap pale mal de nèg mwen an, e pa m nan l bezwen pran, antoulèka kòm li gen de twa bataklan la, m te wè l t ap rasanble rad li yo pou l ale fè wout li, m ap pran yo pote ba l. Sè m sa w ap di konsa? Èske w konn gen bagay konsa nan fanmi nou? Oh! Wouch Bondye genlè Laura pat di manzè tout bagay sa yo mwen k vin dil yo..